Vos politiques publiques sectorielles. E se pou sa nou pa gen politik piblik. Se jisteman paske nou pa itilize de done. Si w pa konnen konbyen de jèn ke nou ye an 2019, konbyen de jèn n ap ye an 2025, kòman ou ka prepare yon politik piblik an favè de la jenès? Osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Sa vle di si ou pa kwè nan done chifre, se ke se do ou bay lasyans, jisteman. N ap kite moun yo koute Blaze One, epi aprè n ap retounen tout swit pou nou kontinye avèk miz an kontèks. Mèsi Wakenson. Fame Studio. Magic Touch! Linsky Production. Ak tout respè m, tout onè, m ekri n yon lèt ke n potko vle pibliye. Nan non tout Ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye. Obligasyon mwen konsène paske m pa t vle pou n bliye evazyon pèp sa. Se nou k lakoz richès tè sa fin piye. Nou rezime tout sa k eksplike povrete. Tout sa k vle di san fyète. Peyi m se kote pòvrete. Nou wè, depi se kle pòs, son chwa fasil a vize. Lage geto lon zigzani kote espwa l majinalize. Aristide, prèt katolik ki rezon ki te fè w sede. M pa janm bliye premye boule banyo w te FNCD. Tout pèp la t ap mache deyò w e w te gen mwayen chanje vi l. Nan salte a, nan chomaj, èske w te seye tande kri l? Men se vre, yon chèf diktatè l pran desizyon l san kouraj. Men Titid, pou kou te lèse ou dirije pa antouraj. Ou se lidè karismatik la, sipèk te pou masif la. Eli demokratikman pa lepèp, se te a viv vwa an 2001. Monte enstitisyon, monte w aktif, pèp la di ou klak to, lajan koperativ san rann kont, zam simaye ki bay geto plis chimè. Bon te vle si nèg gen respè, menm lè nan ba n konn vi limyè. Boujwa admèt tout krim ka fèt, defèt tout kriz se pou leta. Malgre tout non chanje konsèp, pa t anpeche w pran koudeta. Si lavalas yo ka trayi, desann figi bay ti boujwa, se paske w manke karaktè ak yo pa t dwe ba ti pouvwa. Yeah, toujou a laparèy. Yeah, vètè a laparèy. Yeah, anpwè a laparèy. Nan tounen paj, m bay rezon pou m polifraz. M vle ekri w yon lèt konsyans, mon ex prezidan Boniface. M rekonèt valè w, men di m kisa w fè kòm pasasyon. Se w k siksede Jean Bertrand paske w te chèf lòm kasasyon. Bon vin ak yon premye minis, pa lòt ke Gérard Latortue. Lan enposib nou sòm teni, li vòlò yon etalaj fòtin. Nou pa t sispann oprese, kou zaboka y ap rann keyin. Chak jou n fè fas ak lidè, dechè piyè, machann peyi sou gouvènman w lan n fè plis pèt. Ou vann blan nèg mawon, ou vann 2 lyon palèdjistis yo pandan w si tan tranzisyon. Peyi a s on moniman, men n pa sigjere avi a. Pou k ou vann istwa pèp la, ou bote lò Santa Maria. Men w fin rive fè eleksyon, ou bann Preval malgre l defen. Nan dosye lajan petwo, si l pa t mouri, l t ap mete fen. M pa gen anyen m ka akize l, nan verite l si gon deriv. Men l kite yon gagotè, fò n kesyone Jean Max Bellerive, wè. Yeah, toujou a laparèy. Yeah, vètè a laparèy. Yeah, anpwè a laparèy. Mateli m pa vin blame w, malgre m panse avè w wout pwogrè n te ka push. S on pèp ki te vote w, m vle raple w se pa t mouch. Jodi a w endekse nan lavi chè n, koz gon lajan k mal jere, kite m vire au verso de la souche. Ou ban n diskou men n pa sifi pou detere n. Ou pa bay peyizan repons kòm prezidan k pi eklere, pèp la ret sòt. Paske tout bèl souvni le madigra sonje w pwomèt lekòl gratis ak fè n vote w sou Maniga n te gen espwa. Men lè n gad gouvènman w lan, l ranpli aktivis. Ou bann Garry Conille, Laurent Gagòt Kaplim fè 3 minis. Ou te konn di se palmantè k pa vle travay pou nou, men prezidan sa w fè pou lajenès ki te batay pou ou. Yo ba w yon pen pou n te manje a vye ze a. Jodi a pandan n grangou n plen dèt anvè Venezyela. Mateli, peyi a sal, pèp la mouri pou jwi lonè w wi. Pa fon grenn lopital, men w fè zanmi w yo milyonè wi. Yeah, toujou a laparèy. Yeah, vètè a laparèy. Yeah, anpwè a laparèy. Yeah. Prezidans lè m Privè, jodi a m vin pou m adrese w. M pa la pou m jije w, si w gen konsyans fòk lèt sa l ta blese w. M konnen n santi m ka oze, koz lèt sa l ranpli ak koze. Men m fè devwa m kòm sitwayen, sa k fè gen kesyon m ka poze w. Kisa w te itil pèp la, a doktora w fè gwo fiskal? Kisa w te fè pou malere, moun nan geto vi yo k pi sal? Nou tout pase nou piye, pèp la grangou pou gon vi stab. Kòm ou. Sendomeng, w al lopital. Prezidan m yo mechan, nou san konsyans men nou pa vle admèt. Ayiti se nou k rann li pi pòv, patou l chaje ak dèt. Konnen l pa ba w pwoblèm privè, lè w wè jèn y ap mare pakèt. M ap mande èske gon prezidan k ap vin kanpe a pèp dènyèman? Ou ekri liv gid kontribyab, men w pa janm peye yon taks. Ou rich pandan tout karyè w nan leta, men w pa janm kreye yon bras. Soufrans pèp la e pwogresyon n malgre n wè lavi di, tout lè w fin bay peyi a raboto, se Bagdad Lasiri. Toujou alaparèy. Vètè alaparèy. Yeah, anpwè alaparèy. Yeah. Kite mini pèp sa. M vle fini lèt sa. Lidè k pè verite. Olye n chanje n pito pini nèg sa. Nou koz pitit tè sa. Lanmond lan evade. E sa k reziyen l pou rete. Tout sa n ofri l se 9 milimèt sa. M pa wè avni m lon kondisyon. Se krim ak san mwen. M vle kou prezidan sa k ap travèse fristrasyon mwen. Nou ba w rivyè, nou ba w solèy, nou pa janm wè pwogrè. Sa k malad lopital jiskan l mouri, li pa janm wè doktè. Pa gen enfra, kòb ap blanchi, chomaj pa rakousi. Franchman w fè karavàn, gen plis grangou, anyen pa abouti. Omèta pou w monte, w ap met manje nan plat nou. Pou ki n manifeste, se mèsenè w fè jwe nan kràn nou. Bidjè w chaje koutay, pou pèp pa detoublay. Sispann mande dyalòg, se chak 3 mwa pèp la fè dechoukay. M pa ka janti, etan k jèn, m pote tout fado. Jovenel lè w bay pèp manti e kòmsi w te krache sou drapo. M pa ekri w pou kouran, kòm blakawout nou pap fini. M bezwen konn jan w santi w, lè w wè kochon t ap manje Vladimi. Konstwi peyi w menm lè w sot ba l depan de sans ou. Te reponn lèt Ti Jan, enben Jovenel m ap tann repons ou. Vous suivez Moment Vérité sur Signal FM. Wi. Donk, madam, mesye, ou t ap koute Blaze One, Lettre Conscience. Donk, se yon, m ta kapab di se yon tèks ki ramase tout moun. E misye byen rele l Lettre Conscience. Misye pase pran tout moun. Misye pase pran tout moun. Men sa ki patikilye nan tèks misye a, e se ladsi ke nou pral chita pou nou pale daktyalite a, se ke Pèmèt mwen pran legzanp de la femme samaritaine. M oblije remonte a listwa biblik. Ou monte li men vodouyizan wi. Jodi a ou kretyen. Listwa, m te deja di w sa deja, m se yon imanist. Ah ok. Wi. Donk, la femme samaritaine, jodi a m ap mande m dan la klas politik, dan la klas ekonomik, kiyès moun ki ka voye wòch sou moun ki koupab. Se sa Blaze One di w la wi. Nous sommes tous coupables. E menm nan kontèks ke nou ye la jodi a, mwen antren de poze m kestyon, non sèlman nou tout koupab, men ki moun ki ka redrese sitiyasyon sa ki gen la a jodi a? Mwen antren de poze tèt mwen kestyon. Paske lè w. Pa di m pa gen Ayisyen ki ka sove Ayiti non. L'être haïtien est à refaire aujourd'hui. Li fondamantal. Ou konn poukisa k fè m di w sa? M pral pran yon egzanp senp pou nou. M pa gen anyen kont prezidan, kont Michel Martelly sitou. M pa gen anyen kont misye. Si m gen yon bagay kont misye, se pa rapò a jesyon l kòm prezidan de la République. Il n'avait pas compris son rôle comme président de la République. Li pa konn ki wòl li. Menm jan gen anpil nan moun, menm jan Jovenel Moïse pa konn ki wòl li kòm prezidan. Paske san sa nou pa t ap nan sitiyasyon ke nou ye la. Men lè m gade yon peyi nan eta ke n ye la, epi m gade m wè Michel Martelly k ap, ki pral Bahamas, ki gen tout dwa l kòm atis pou l fè l. Men m t ap, m te bezwen un peu de réserve comme un ancien président de la République. M te bezwen un peu de réserve. Kisa sa tradui? Sa tradui la légèreté chez l'être haïtien, le manque de profondeur. E lè, m toujou ap di sa nan, m toujou ap di sa nan Signal FM, lè m di ke l'haïtien li manke de profondeur. Poukisa k fè m di l manke de profondeur? Paske la profondeur li eksprime à partir du moment ou tenu compte d'on élément fondamental dans la vie, se l'humain. L'humain, sa vle di moun ki bò kote w la, kondisyon de vi l. Gade byen sosyete ayisyèn nan pou w wè si nou tenu compte de sa yo rele kondisyon de vi. Kondisyon de vi a, kisa l ye? Se à partir du moment ke w idantifye yon pwoblèm anndan yon sosyete ki riske e detwi kolektivite a, ki riske detwi sa yo rele lenterè kolektif. Nou reyini yon ansanm de moun, nou idantifye l, e se sa yo rele politik piblik la, nou idantifye pwoblèm nan, epi a pati di moman ke nou idantifye l, nou reyini de resous ki pou pèmèt nou twouve de solisyon, epi nou mete l nan ajanda pou ke nou aplike. Pou n chanje kisa kondisyon de vi moun yo, se sa yo rele politik piblik. Moman verite. Lè m pale de mank de pwofondè, jodi a nou 11,1 milyon dabitan nan peyi Ayiti. Jodi a m vle atire. Ou kwè n pa plis, Marcel? Atansyon moun yo sou de chif. Ou kwè n pa plis? Nou kapab plis, men kite m baze sou anviwon 11,1 milyon dabitan. M chita sou de done de 2018, ki te sòti an 2018. E yo pa sòti an Ayiti. IHSI? Non. Se de chif entènasyonal. Ok, Fon dè Nasyon Zini pou la popilasyon. Wi. Monchè, nou sitiye nou o 68 èm ran sou 189 nan sa yo rele endis de devlòpman imen. M pral eksplike moun yo ki sa li ye, gen anpil nan yo ki konnen l deja. Lè nou pale de endis de devlòpman imen, se yon mezi ki te adopte an 1990 e te gen yon gran ekonomis ki te dèyè l, se Amartya Sen. Men ki sa l kalkile menm? Li kalkile esperans de vi. Li kalkile esperans de vi, sa vle di nou pale de sante, li kalkile edikasyon e li kalkile devlòpman. Sa vle di le niveau de vie yon moun. Donk lè nou pale de niveau de vie yon moun, nou pale osi de mwayen ekonomik pou ke moun nan sibveni a bezwen li. Donk lè w sitiye, e ou konn kòman l kalkile, plis ou pwòch de 1. M vle w ateri, m vle w fè lyen an pi rapid. Non, m ap fè lyen an menm. Plis ou pwòch de 1, se plis ou gon nivo de devlòpman avanse nan sosyete a. Donk lè Ayiti sitiye l a 168, ou deja wè ki eka ke nou genyen an matyè de devlòpman. Wi, wi, li prèske nan ke a. Ok. Men, sa k pase, nou pale de sante, nou pale de edikasyon. Nou pa gen bagay sa yo isit? Nou pa genyen yo. Ah, nou pa gen sante, edikasyon an Ayiti? Ah, ret trankil non. Esperans de vi yon Ayisyen jodi a, li 63,6 an. Alò ke an Repiblik Dominikèn li 74, a Kiba li 79, o Jamayi, an Jamayik li 76. Donk sa vle di ke nan rejyon an, nèg yo montre w ke endis de devlòpman imen an, se Ayiti ki pi ba. Sou rezo sosyo yo, moun yo di se 24 è li ye, li pa tout sa w ap di a. Wi, m konprann. Li renouvle chak 24 è pa rapò o fèt ke ou genyen sa yo rele yon ensekirite kwonik anndan sosyete a. Donk, yo di w ke, sa vle di lè w nèg ou sòti lakay. Fò m di w, Peggy, jodi a m pran mikwo. Tout yè swa m gen yon gran frè m ki New Jersey k ap ban m presyon. Tout fanmi m, tout moun. Men se sèl le ka pou mwen menm. Moun yo pa vle, premyèman, yo pa vle ke w vin pale, paske nous sommes dans une société où nou pran plezi nou a tuer le messager, alò ke nou pa wè mesaj la, alò ke tout sosyete nou baze nou sou mesaj la pou nou chanje kondisyon yo, alò ke nou an Ayiti se porteur du message ke nou vize. Donk moun yo wè ke compte tenu de pozisyon mwen, yo di m ke mwen a risk nan sosyete a. Men, Piggy, se poutèt sa m te pran egzanp ke m sòti m òganize. M se yon Ayisyen natif natal, m fèt la. M pa gen pèsòn moun, yon nèg si w vle tiye w ap tiye, men m pa gen pèsòn moun ki pral anpeche m di w verite. E verite a kote m prale a, se pou m di ke lechèk Dayiti jodi a avèk 68 o ran, 68 yèm ran nan endis de devlòpman imen, nou tout responsab. E pa gen, e lè m ap gade peyizaj politik la. Ok, sof ke gen moun ki bokou pli responsab ke lòt. Non, Peggy. Paske yon sitwayen de la sosyete sivil ki son, m ta di menm di yon viktim sosyal, ki pa gen aksè a lelektrisite, ki pa gen aksè a ledikasyon, a la sante, m pa ka mete l osi responsab ke yon dirijan k ap ranpli pòch li, k ap ranpli kont an bank li, e k ap itilize pouvwa piblik yo pou teworize popilasyon an. Se paske w pa t kite m fini. M t ap pale de la klas politik. Pèp la gen responsablite pa l tou, wi. Men m dakò avè w, li mwendr pa rapò. Men ki responsablite pèp la genyen? Non, li gen yon responsablite piske nou nan yon demokrasi. Non, men ki responsablite l genyen? Paske, anfèt, menm si pou yon sosyete, se ke popilasyon an pa konn kòman pou l chwazi nan eleksyon. Se ke se la faute des élites, se la faute de la presse aussi qui a cette mission de sensibiliser les citoyens autour du bien collectif. Non, en ce sens, m dakò avè w, men pa totalman. Donk, m pa twò dakò pou popilasyon an, m plis wè l kòm yon viktim, kòm yon viktim. Non, ou pa kapab wè yon popilasyon, sitou nan tan modèn sa nou ye a, avèk nivo de sikilasyon ki genyen anndan sosyete yo, sikilasyon denfòmasyon, jodi a ou pa kapab konsidere yon popilasyon kòm si se yon popilasyon amòf, inofansiv, ki pa gen anyen l ka pote. Okontrè, e anplis nou nan yon demokrasi ann Ayiti, yon demokrasi reprezantativ, gen yon bann nèg ki nan sosyete a, bon m pral pran yon egzanp ba ou, yon nèg ki nan prizon pou vòlè, yo retire l nan prizon an, epi l al nan eleksyon, l pase. Men kiyès ki vote l? Donk, m imajine ke popilasyon gen yon part de responsabilité. Si gen des enfòmasyon k ap sikile sou yon nèg, ou konprann sa m vle di w la? Donk, m pa kapab ekate popilasyon an de responsabilité l. Nous sommes en démocratie. Men, quel est le rôle de la société civile? Quel est le rôle des secteurs organisés? Enben, vous avez aussi la mission d'éduquer les gens. Non, popilasyon. La presse. Popilasyon enfòme, popilasyon enfòme osi de sa. Sa vle di, m dakò avè w wi, sof ke w pa kapab di l ke l pa responsab ditou. Li gon responsabilite pou ke l enfòme l. Li gon responsabilite lè nèg la vin nan zòn nan, l vin mande w vòt ou, ou gon responsabilite pou w rele pitit gason w pou di, Ki moun li ye? Kote l sòti? Kisa l fè? Pitit gason w nan, si l mye enfòme ke ou, l ap di w. Donc, en ce sens, il y a une nécessité d'être curieux dans la société. Mwen dakò avè w an pati. Mwen dakò avè w an pati, men le type de citoyen, se atravè ledikasyon ke w konstwi l. Pa egzanp, Èske isit nou montre timoun kòman yo travèse lari? Èske nou montre moun kòman yo manje, kòman yo gon yon alimantasyon sèn e ekilibre? Èske n montre di mèsi? Èske n montre jèn nan ke li dwe travay au bien-être de sa collectivité? Gon ansanm de valè ke la famille et l'école ta dwe veyikile, ke yo pa nesesèman veyikile, Ki fè ke moun ki sitwayen an, bon, li gen 18 an, li sitwayen. Men anfèt, li pa twò konn misyon l vizavi de sosyete a. Donk, la ankò, se la responsabilité des élites, la ankò, se responsabilité laprès tou, jisteman. Wi, men de tout fason, se. Men ou sonje nou te fè deba, nou te fè deba o nivo. Men kote m vle ateri avè w, Peggy, pou ki rezon ke nou gen des chiffres aussi alarmants? Alò ke m ap gade yon tablo an Repiblik Dominikèn, se totalman le contraire. Donk sa vle di ke nou gen yon pwoblèm d'absence de politique publique anndan sosyete a. Se poutèt sa m vle chita sou yon sètèn reyalite jodi a. Reyalite a kisa l ye? Pa gen kenn sosyete ki kapab chanje kesyon sante ke m sot ba ou la, ki nan endis de devlòpman imen an. Li pa kapab chanje kesyon edikasyon ki nan mezi nan endis de devlòpman imen an. Li pa kapab chanje sa yo rele nivo de vi ki gen rapò avèk anplwa, moun ap travay, ki gen rapò avèk tip danplwa, salè, tout bagay sa yo, si moun nan, si Leta pa gon politik piblik nan domèn sa yo. Men sa k fè nou pa gen politik piblik? Enben, se la la kestyon. Se paske la politik piblik, ki sa l ye? S on otorite lejitim ki genyen yon ki gen yon kapasite d'entèvenir de fason lejitim sou yon sitiyasyon byen detèmine nan sosyete a. Et qui sont ces autorités? C'est le président de la République, ce sont les ministres, ce sont aussi les sénateurs, les députés, les parlementaires, les maires, tous ces genres de personnes là. Men ki moun ki eli moun sa yo, ki aple a fè presyon sou yo? C'est nous la population. Donk, kèlke pa, Ou nan sitiyon la wi. Sa vle di ke responsabilite a li pataje. Se la m vle al ansanm avè w la. Donk lè m gon klas politik jodi a, lè m gon klas politik jodi a ki nan lari, k ap fè tout bagay, k ap pale, ki bezwen pran pouvwa pou l chanje, men rezilta w ban mwen an. Men rezilta w ban mwen an. Rezilta sa w ban mwen la jodi a, fòk ou jwenn pa de responsabilite l. Donk, nan peyizaj politik sa k gen la a, pa gon moun la a k ap pale ki pa gen bra l tranpe nan rezilta sa m gen la a. An deyò de Petro Caribe. Non, men, men, an deyò de Petro Caribe. Paske Petro Caribe, se yon bagay apa ke l ye. Men n ap pale de yon rezilta. Paske se vrè ke 3 pwen oubyen 4 pwen 8 milya de dola sa a, nou p ap jwenn li ankò. Donk, m ap. Nou p ap jwenn li? Non, a, trankil mwen. N ap poze tèt nou kesyon. Non, non, rete. Pèp la, pèp la, sa pou l fè kounye a la. Pral fè sa yo rele le procès Petro Caribe. Men sa pa vle di ke w pral jwenn kòb la. W ap jwenn jistis pa rapò a sa. Ou konprann sa m vle di w la? W ap jwenn jistis pa rapò a sa. Donk, jodi a fòk sosyete a li kesyone l sou konpòteman ke l genyen fas a ses dirigeants. Se sa. Alò, e moun ap ban m presyon mande kiyès n ap gen jodi a. Enben, mete spòt la. Gen youn nan envite ou pa konnen ki n ap gen. Se vre? Gen mèt Claudy Garçon. Ah, ok, ok, ok. Wè m ajoute yon grenn la. Se sa, n ap gen yon ansyen minis de la jistis ki ap avè nou tou. Nou ta, n ap genyen. N ape genyen Guichard Doré de la présidence. N ap gen madam Charlier. Ki se yon Petro Challenger. Vélina Charlier. N ap gen le député de Port-Salut. Doktè Sinal Bertrand. Wi, alò anpil lòt, anpil lòt envite, anpil lòt envite. Alò, Marcel, mwen konprann analiz ke w ap fè a, men m pa vle analiz la twò wo pou pèp la manke konprann. Non, Peggy, pa di sa, pa di sa. Ann desann nan lari a, Marcel. M pa renmen lè w di desann nan lari a. Ann desann nan lari a. Desann nan lari a, ki sa l ye? Ann desann nan lari a. De kisa w pral pale nan lari a? Di m de kisa w pral pale nan lari a. Nou pral pale, ou pral di m nou pral pale de epifenomèn yo. Men de tout fason, alò, gon nivo danaliz ke moun yo pa toujou konprann. Non, moun yo konprann li, Peggy. Yo konprann li. Se ou k fè erè a, moun yo konprann li. Ok. Lè m pale de endis de devlòpman imen, moun yo gen dwa pa konprann li. Men lè m di yo ke se li k mezire sante w. Lè m di moun nan, si w desann sante w yon moun ki mouri a 40 an, li nòmal wi an Ayiti. Men l pa nòmal de fason jeneral, se dirijan w yo ki responsab. Bon. Alò, sa depann de kòman l mouri. Ok. Ou vle al nan lari a? Ou vle al nan lari a? Wi, ann fè lyezon. Ok. Ann fè lyezon an. Dabò, fò n swete kondoleyans a, bon, à la presse et à la famille du journaliste Pétion Rospide. Wi, Rospide Pétion, lachement assassiné en début de semaine. Bon, s on non ke m pa t konnen. E aprè asasina a, aprè lanmò a, m t al fè yon ti rechèch sou li. Donk, mwen wè ke Rospide Pétion, li fè pati de jounalis ki te konn pran anpil responsabilite nan dosye Petwokaribe. Lè m al tande dènye emisyon l te fè sou Radyo San Fen, RSF, mwen wè ke l te konn pran anpil responsabilite nan sans pou ke jistis bay nan kad dosye Petwokaribe a. Dezyèm, sa m dekouvri de li, se ke misye gen yon ekspètiz an sekirite, e antre 2001 et 2004, il travaillait au Palais National sous la présidence de Jean Bertrand Aristide. Se le mwen ke m ka di de li. Donk, misye asasine nan kondisyon ke nou konnen yo. E demen, la presse des journalistes annonce une marche, alò, nan objektif pou egzije jistis an favè Rospide Pétion. Alò, nou wè pandan semèn nan, Marcel, depi dimanch, se. Fò m mansyone rapidman ke nou te fè yon delegasyon, nou t al vizite RSF, e m te rankontre avèk Cantave, m te rankontre avèk Yvner, Yvner, e m te rankontre avèk lòt tout moun nan pèsonèl la. Monchè, nèg yo frape. Yo touche paske se yon triyo ki te ansanm. Donk Jacky Cantave, Rospide Pétion, epi Yvner. Donk sa vle di lè w gen 3 wòch dife, gen yon grenn ki pa la, chodyè a gen difikilte pou ke l chita. Donk se nan sitiyasyon sa ke nèg yo ye. E travay ki fèt la, se sa nèg yo t ap eksplike. Moun ki fè travay sa, li konn sa l fè a. Donk se sa k fè ke mesye yo di ke fòk ankèt fèt. E se sa ki malere nan sosyete ayisyèn nan, malerezman, fòk mwen di w mwen m ap viv sa tou, ke près la, l ap viv yon sitiyasyon kote yo mete l nan yon kondisyon kote l pa kapab yon près dankèt. Pou ke gen anpil bagay ki sòti. Pa egzanp, menm. Mwen depi lanmò Gasner Raymond, nou sonje k t ap ankete sou Cimenterie d'Haïti, e laprès denvèstigasyon vin peu devlope an Ayiti. Li peu devlope, premyèman, sa egzij bokou de mwayen, sa egzij bokou de detèminasyon. Dans un pays caractérisé par l'intolérance, enben, jounalis lan estime ke gen anpil chans ke l kite po l. Ke l kite po l, tout sa fè ke ce genre journalistique qu'est l'investigation, Enben li ankò pe devlope an Ayiti. E se sa ki malere. Donk lè pa egzanp ou gen anfas lèzotorite polisyè oubyen lèzotorite de fason jeneral ki yo menm montre limit yo an matyè dankèt, sa vle di pou twouve de kriminèl ki fè gwo krim sa yo, pa egzanp le ka de Jean Dominique pa egzanp. Men ou genyen Vladjimir Legagneur la. Resamman, jiska prezan, ou wè sa m vle di w la. Donk, lè w gen des autorités ki montre limit yo a ce niveau, pou des gens aussi connus et valables dans la société, monchè, yo kase zèl tout ti jounalis, tout elan ke w ta genyen pou ta fè yon jèn jounalis. Ann evite di ti jounalis, tout jèn jounalis. Tout jèn jounalis, mèsi. Mèsi. Dayè, m pa renmen diminitif sa yo. Wi, absoliman. Donk, se rive avèk RSF, men, mesye yo detèmine pou ke yo menm, yo travay, peu importe le prix, pou ke yo jwenn moun ki dèyè krim sa. Et demain, il y aura une marche silencieuse, une initiative de la corporation, yo pral mache pou egzije jistis an favè jounalis Pétion ki asasine nan kondisyon ke nou konnen yo. Semèn nan te make osi pa 24 ans de la police nationale, le 12 juin 1995. Eben, avan n rive la, avan n rive la, ann pran, avan n rive la, ann pran, m ta va di eleman ki pi enpòtan an, se la mobilizasyon. Wi, la mobilizasyon. La mobilizasyon anti-Jovenel Moïse. E nou wè ke de pli zan pli gen vwa k ape mande pou prezidan an ta kraze on kite sa, pou l demisyone. E yo baze yo sou rapò, dezyèm rapò Kou Siperyè dè Kont lan ki epengle prezidan an. E nou wè menm Fowòm Ekonomik Sektè Prive dè Zafè la, yo kwè ke Jovenel Moïse ne fait pas partie de la solution. E nou tande dè entelektyèl, don Lyonel Trouillot, Franck Etienne, Yanick Lahens, ki appellent au départ du président Jovenel Moïse. E, bon, yo menm mande tou pou parlemantè ki fè pati de majorite prezidansyèl la, pou ke yo, yo estime ke yo avili peyi a, e ke sa yo ki enplike nan kesyon Petro Caribe ta va, Mete yo a la dispozisyon de la jistis. Te gen Mwen, gon lòt bagay m ta renmen ajoute pa rapò a mobilizasyon an. M panse ke li pa inikman a o fèt ke non misye site nan rapò Petro Caribe a. Paske si w pran, se vrè ke c'est un président de la République, gon fraz ke moun yo ap itilize, la femme de César doit être au-dessus de tout soupçon. Donc ça veut dire que c'est tout à fait normal comme président de la République, vous êtes appelé à donner l'exemple. D'ailleurs, mwen menm nan Moman Verite, m te di sa dènyèman. Sepandan, gon lòt bagay ki karakterize Jovenel Moïse et aussi ses gouvernements successifs, se le manque de résultats. M panse l fondamantal osi. Se vrè ke non misye nan rapò Petro Caribe a, m pa antren de minimize sa. Men yon lòt bagay ki ankò fondamantal, ke se yon pwoblèm d'absence de résultats aprè 2 zan e 6 mwa o pouvwa, epi nou gen de pwoblèm ki kriyan. Youn nan bagay ke nou kapab pran an patikilye, se pa egzanp le fèt ke nèg yo pa kapab rive jodi a e ranfòse goud la fas a dola la. Le fèt ke nèg yo pa kapab rive mete sistèm nan o pa avèk la pwodiksyon nasyonal. Le fèt ke w gon enflasyon anndan sosyete a ki fè an sòt ke w nèg se fui w ap fui sipèmache. Donk, le gouvernement aurait dû, ces gens-là auraient dû intervenir. Donk, pwoblèm Petro Caribe a vin sanse aksantye fristrasyon ki gen anndan kont misye. Wi, absoliman. E dola la tou. Ki ojodwi vo 95, 96 goud pou lakizisyon de dola. M pa menm pran, m pa menm pran le ka de Michel Martelly, paske la fristrasyon, li pa inikman o nivo de Jovenel Moïse. Pa egzanp, m ale nan sipèmache avan yè, il y a exactement 48 heures, j'ai été dans un supermarché, lè m fin achte, m ap sòti, 3 ti sachè, Monchè se 11 mil goud wi. Wi. M sot depanse 11 mil goud epi lè m gade, m wè y ap pouse charyo a pou mwen, se de twa ti sachè wi pou mwen jisteman. Sa vle di de pli zan pli lajan sòti nan pòch moun yo. Wi. De pli zan pli pouvwa dacha moun yo bese. Wi. Kantite de byen e de sèvis ke w te ka pwokire w avèk 10 mil goud il y a un an, jodi a se. Avèk 10 mil goud, se bokou mwen de byen e de sèvis. Alò, lè w ap gade yon popilasyon k ap viv nan kondisyon parèy, epi l gade l wè mesye yo toujou ap woule, pa egzanp, dan de Toyota Land Cruiser tou nèf, yo gade yo wè tren de vi gouvèneman an, ke se swa de fason endividyèl ou jeneral, li pa chanje. Lè w gade w wè nèg la prefere achte yon machin ki koute trè chè pandan ke ou gen yon ministè travo piblik ki pa kapab pèmèt aske wout yo, yo toutafè, yo nòmal. Donk, se nòmal sa ogmante fristrasyon moun yo anndan sosyete a. Donk, se nan pwen sa ke w rive ki ba w manifestasyon sa. Mwen, mwen te gen jounalis k ap kou, k ap travèse manifestasyon an de lon an laj. Enben, revandikasyon yo, li pa limite inikman a Petro Caribe. Li osi. Ou pa kapab di m ke w ap fè 5 an avèk yon seri de moun ki osi, m kapab di, enkapab de produire des résultats. Vwala! E, qu'on le veuille ou non, m ap fè yon etid konparatif de, du Canada, sa vle di sou de, m ale sou sit. Kanada w ap pran pou konpare Ayiti? Non, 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 m pa, Peggy tande m non, Peggy. M ap fè yon etid. Non, se paske chak Anbasad ou wè ki isi, li gen sa yo rele des agents commerciaux ki anndan anbasad la, ki la pou kalkile ekonomi sosyete a. Donk, si w bezwen li de rapò sou Ayiti, w ap pran de rapò ki pwodui pa chak anbasad. Donk, mwen menm, m al pran rapò ke anbasad Kanada pwodui sou Ayiti e pwodui sou la Repiblik Dominikèn. Èske w konnen ke premye patnè komèsyal la Repiblik Dominikèn se Lèzetazini, se otou de 42 pousan an echanj, ke se swa nan enpòtasyon e ekspòtasyon. Men dezyèm patnè komèsyal la Repiblik Dominikèn se Ayiti. Pou l vann pwodui l se Ayiti, se otou de 9 pousan. Pandan se tan, an tèm denpòtasyon Repiblik Dominikèn, nou pa nan lis, nou pa nan lis yo non. Sa vle di pwodui ki sòti Ayiti pou al an Repiblik Dominikèn, nan rapò ke anbasad Kanada sòti a, Ayiti pa ladan l. Sa vle di la Repiblik Dominikèn konsidere nou kòm yon peyi kote l ap enpòte de pwodui, l ap ekspòte de pwodui, men l p ap achte anyen lakay nou. Donk, lè n ap pale de rapò avèk. Men si n ta kapab gade kisa Repiblik Dominikèn achte nan men nou. Antouka, nan rapò ofisyèl yo, m pa wè l. M pa, men ann nou eseye, ann eseye chèche l nan reyalite a tou. Eben, paske li pral difisil pou wè l. Eben, se sa k fè. Paske nous sommes un pays qui produisons très très peu. Wi, men non, men se jis pou m eksplike w, si w pran l konsa, pran l nan lòt sans, pa rapò o fèt ke La République Dominicaine pa etabli yon rapò de konfyans avè w. Se fondamantal an diplomasi ke sosyete ke w ap devlope rapò komèsyal la, paske li se yon rapò komèsyal dabò, se petèt sa talè m pral pale de lèt Patrice Dumont an ke m gen enòmeman de pwoblèm avè l, paske. La lettre responsive à l'ambassade du Canada. À l'ambassade du Canada, ke m gen anpil pwoblèm avè l, e m panse ke si Patrice Dumont te li rapò ke sètèn sosyete pwodui sou Ayiti. Ki pwoblèm ou gen a lèt la? Bon, m pral retounen sou lèt la, men ban m di w sa m ap di w la. Lè w gen yon rapò de konfyans, pa egzanp, si w pran Lèzetazini e La Repiblik Dominikèn, nèg yo ekspòte dè pwodui Ozetazini, yo enpòte dè pwodui Ozetazini, otou de 42 pousan lè de. Donk, gen yon rapò de konfyans antre lè de peyi. E le Kanada se dezyèm patenè komèsyal avèk Lèzetazini, avèk La Repiblik Dominikèn an matyè de sa yo rele envestisman dirèk etranje. Donk, sa vle di ke ou gen yon rapò de konfyans. Men ant Ayiti e se peyi, il y a pas ce rapport de confiance. Sa vle di se de peyi ki vann ou pwodui, men ki prèske pa pran anyen lakay ou. Donk, gen yon pwoblèm lakay ou. E se sa nou bezwen atire atansyon moun yo, e kiyès ki gen responsablite sa? Ce sont les autorités. Moman verite. E sa ne date pas d'aujourd'hui. Se yon bagay ki date depi lontan. Donk, lè w gen rapò komèsyal avèk yon peyi k ap vann ou pwodui epi l p ap pran anyen lakay ou, gon pwoblèm. Yo vann nou medikaman, yo vann nou manje, yo vann nou tout bagay, epi nou menm, yo prèske pa pran anyen lakay nou. Antouka, nan rapò la, m pa wè l. Donk, sa vle di ke il faut ke nou poze tèt nou kesyon sou ki tip dotorite ke nou genyen anndan peyi Dayiti. E se la m prale ansanm avè w pa rapò a lè m di w ke an 2 zan e 6 mwa, èske peyizaj sa a chanje? Donk, revandikasyon ki travèse popilasyon an, li pa inikman, paske si w pran Petro Caribe an serye, Jovenel Moïse, se vrè ke kòm prezidan de la Repiblik, fòk misye demisyone paske non l nan rapò a, m te di l deja. Men, se pa pi gwo vòlè ki gen nan rapò a non. Se pa pi gwo eskwokri ki gen nan rapò a. Gon bann nèg ki fè bokou pi gwo. Sa vle di si n ap fè l d'un point de vue de chiffre, en terme de pi gwo chif, se pa Jovenel Moïse. Men, kòm prezidan de la Repiblik, li asime responsabilite l ke li pa kapab mete Leta a fas a Leta a. Sa vle di lajistis pa kapab fas a legzekitif. Alò, sou demisyon Jovenel Moïse, ou di fòk Jovenel Moïse demisyone. Aujourd'hui, la quasi-totalité des appels vont dans ce sens, justement. W ap wè majorite vwa ap mande misye pou l kite. Men se lojik de bon sans ke li. Men lè n ap tande Jovenel Moïse, à l'occasion du 24e anniversaire de création de la police, c'est un Jovenel Moïse qui peu arrogant, hein, par rapport à son arrogance d'avant, ou wè ke se yon Jovenel Moïse qui tend la main, et cetera, une nouvelle fois, ki di ke sistèm sa a, se yon sistèm ki gen kapasite pou li fè bouwo vin viktim, pou l fè viktim vin bouwo, eksetera, e ke l p ap lage peyi a nan men moun sa yo, eksetera, eksetera. Men mentnan, èske Jovenel Moïse pa, alò, sa m te vle di, èske ou pa gen yon Jovenel Moïse ki entre l'enclume et le marteau? Tout d'abord, Demisyon Jovenel Moïse se yon pwen, men la nécessité de faire face à la justice haïtienne se yon dezyèm pwen. Sa vle di se kèlken ke w mande pou l demisyone ou a. Anpil moun ki nan lari a, mande pou l demisyone, men answit pou l fè fas a la jistis. Mentnan, èske dans l'histoire, dans l'histoire récente de ce pays, si l'on prend la période post 86, est-ce qu'on a jamais eu un président dans l'histoire récente de ce pays qui a accepté démissionner san grann kontrent? San grann kontrent. An nou pran rejim Duval, an nou pran Duvalier fils, ki rive ale 7 fevriye 86. An nou pran Jean Bertrand Aristide 7 fevriye 91, se te yon koudeta militè. Men si nou pran 29 fevriye 2004, il y a eu le groupe 184, beaucoup de manifestations de rue, mais il a fallu un mouvement armé pour contraindre Jean Bertrand Aristide à partir. Mouvman ame ki te gen Guy Philippe nan tèt li. Sa vle di se pa sèlman manifestasyon de rue non ki te mennen, ki te fè Jean Bertrand Aristide demisyone. Il a fallu un mouvement armé ayant Guy Philippe à sa tête, avec le support de certaines puissances occidentales d'ailleurs. Si w al jwenn Guy Philippe lè w ap pale avè l, l ap eksplike w poukisa l kote l ye a. Se paske jisteman gen des secrets que Guy Philippe mete deyò, etc. Men mentnan le contexte aujourd'hui est différent. Ou genyen En 2004, en 2003, la communauté internationale était d'avis que Jean Bertrand Aristide parte. Aujourd'hui, la communauté internationale est d'avis que Jovenel Moïse reste. Sauf que, sa pou ekip Jovenel Moïse konprann, c'est que le blanc n'a pas une position statique sur le dossier d'Haïti. La position du blanc est modelée, est ajustée en fonction de l'évolution de la situation sur le terrain. Menm jan w ap wè ke on a eu un Colin Powell qui était venu vous dire que le président Aristide doit terminer son mandat. Quelques jours après, enben, yo vini menm vin pran Jean Bertrand Aristide. Men mentnan, èske, alò, Jovenel Moïse, jodi an, Anpil moun ap mande pou l ale, tout moun wè konsa. Anpil moun ap mande pou l ale. Apparemment, il est soutenu encore par Washington. J'ai bien dit apparemment, paske bagay sa yo chanje chak segonn. L'opposition est sur le point de conclure une alternative, une alternative commune ke yo konte prezante à la nation d'ici mardi. Dans l'intervalle, yo denonse prezidan an ki, tankou m ta di w, voye des émissaires enpòtan k ap di m prè pou m ba nou pòt premye minis lan, eksetera. Sa gen 48 è. Men mentnan, mwen vin wè ke se kòm yon Jovenel Moïse ki pa mèt desizyon ke l gen pou l pran an. Moman verite. Si Washington vle Jovenel Moïse ale jodi a, l pwale. Paske gen sifizamman devènman ki sifi pou yo di Jovenel Moïse, Hep, fè valiz ou nou ale. Ok? Yo poko fè l. Oubyen yo p ap fè l. Mentnan, se lari a jiskaprezan. Alò, mwen raple ke an 2004, il a fallu le mouvement armé du Nord ayant Guy Philippe à sa tête, qui fait des attaques contre des commissariats de police. Le directeur départemental de l'Ouest d'alors, Maxime Jonas, a été tué lors d'une attaque de la troupe de Guy Philippe, et cetera. Lè yo debake dans le Nord, alò se te yon gè psikolojik tou, paske yo pa t anpil jan moun panse l lan, et cetera. Donk, les tenants d'alors du pouvoir Lavalas, bon, yo te pran la fuite, et cetera. Donk, il y a eu un mouvement armé. Donk, jodi a, e èske, alò, jodi a, èske, Èske kisa? Alò, sa m te vle di, se ke, w ap fè m pèdi memwa. E pa mwen ki fè w pèdi, se ou ki te pa pale. W ap fè m pèdi memwa. Alò, sa m te vle di, se ke, si blan an vle Jovenel Moïse ale jodi a, l prale jodi a. Sa pa gen dout ladan l. Ok, Peggy. Nou dakò sa. Peggy. Mentnan, si popilasyon an kontinye, il n'aura pas le choix. Peggy, ban m di w yon bagay. Il n'aura pas le choix. Peggy, m pral di w yon bagay. Men pa kwè ke, Peggy. Pa kwè ke de fason otomatik, et cetera, on va avoir cette démission sans contrainte, et cetera, et la nécessité de se mettre au service de la justice qui viendra après comme deuxième étape, et cetera. Peggy, ban m di w yon bagay. Gen anpil moun k ap pale e ki tande y ap pale de sistèm, oubyen anpil moun ap repete kesyon sistèm, sistèm, sistèm. Men, m gen enpresyon moun yo, yo twonpe yo, oubyen yo pa vle konprann sa k rele sistèm nan. Jovenel Moïse pale de li. Nou pral fè yon ti retounen nan diskou a. Gon bagay ke m ap di w, Peggy. Chak lè m nan mikwo a, m toujou di moun yo, pou konprann kriz ayisyèn nan, fòk ou analize l à la lumière de sa k ap pase nan anviwònman an, sa vle di nan rejyon an. Ou pa kapab bliye Venezuela. Ou pa kapab bliye la République Dominicaine. Lè m ap gade des chiffres en République Dominicaine, m kapab jis pran kwasans reyèl PIB a ki 4,6 an 2017, alò ke l te 2,3 an 2015. Bon, ban m pran PIB pa abitan, pa egzanp, 75,9. Lè w pran chif sa yo, ou wè se yon peyi ki an nèt pwogresyon. Li gen tout moun dèyè l. Epi, se tout le contraire en Haïti. Lè w pran sosyete dominikèn nan, se yon sosyete k ap pwodui, moun dèyè l, y ap vin envesti lakay yo. Ann Ayiti, nèg yo se nan kesyon imanitè ke yo ye. Tout rapò ke w ap jwenn, se de rapò imanitè. Donk, fòk ou santi ke gon lojik nan degradasyon sosyete ayisyèn nan. Dezyèmman, la société haïtienne aujourd'hui, le peuple haïtien, c'est un peuple, c'est une société fragile, faible. Yo defini kesyon an nan le New Deal, le concept New Deal, yo defini sa yo rele yon peyi frajil. Yon peyi frajil, yonn nan premyè karakteristik li yo, se l'incapacité de l'État de contrôler son territoire. Pa egzanp, nan zòn Latibonit, ou tande gen apeprè 2000 peyizan k ap kite tè kiltivab pou yo ale fè yo ozabwa. Paske gwoup Anèl la ap frape. Ap frape. Y ap kite tè kiltivab. C'est la défaite de l'autorité publique. Se poutèt sa m ta prale nan diskou yo lotrejou, m t ap tande Michel-Ange Gédéon k ap fè yon diskou, epi m pa tande jan de bagay sa yo ladan. Donk, sa etone m de mank de pwofondè ki gen nan sosyete a. Fòk te a fè presyon sou otorite yo. Ou pa kapab di m ke m gen yon sosyete m ap plenyen de pwodiksyon nasyonal ke m pa genyen, epi m gen 2000 peyizan k ap kite yon tè kiltivab paske gen yon bandi ki nan zòn nan. Donk, ann retounen sou reyalite a. La sosyete ayisyèn se yon sosyete frajil ke l ye. Donk, tout mouvman ke w ap fè, li limite dan le tan. Avèk lizir, w ap rive nan yon pwen kote w ap kase. E tout moun konn sa. Ann chita sou Jovenel. Jovenel Moïse, lè w li rapò a, kisa w rann ou kont? An 2015, Jovenel Moïse, lè non l site nan rapò a, li te kandida. Donk sa vle di le choix de Jovenel Moïse, li fè an fonksyon d'une certaine réalité. Jovenel Moïse, Agritrans egziste depi lontan. L ap itilize kòb Leta. Donk le choix de Jovenel Moïse est fait de manière à ce que yo montre w que c'est un élément ki genyen enplikasyon l anndan sistèm nan, nan deriv ki gen nan sistèm nan, nou pran l, nou vin mete l la kòm le gardien du système. Donk sa vin fè, pou misye kite pouvwa la la, li pa kapab kite l de plen gre. Ou menm ou te di ke misye ap kite pouvwa la paske Ameriken ap mande l kite l, non. Non, non, m pa di l ap kite, m pa di l ap kite l paske Ameriken ap. Pa inikman sa. Il y a des éléments. Yo ka mal konprann. Gade, tande, tande. Non, mwen di ke si ojodwi menm. Washington vle misye ale, misye prale jodi a. Pa gen dout ladan l. Tande, sa pa gen pale anpil ladan l. Non men regardons en face, regardons en face et essayons de comprendre la politique américaine. Qu'est-ce que vous avez en face? Jovenel Moïse est un élément de la droite haïtienne. Se sa PHTK ye. Men en face, qu'est-ce que vous avez? Vous avez la gauche. Prenons le rapport de force qui existe. Politik se yon kesyon de rapport de force ke li ye. Tout konpwomi ke Jovenel Moïse te fè pou la sosyete, pou les Américains et au Venezuela, Men sa gen rapò avèk yon sètèn oryantasyon politik. Sa vle di lè blan an di w li pa wè altènativ la, li pa di l inikman paske l wè nèg yo pa ka antann yo non. Li wè l paske anfas nèg yo konstitye des éléments qui peuvent constituer un problème pou yon sètèn kontinwite. Men non, efektivman, efektivman, ils ne peuvent pas s'entendre. Exactement. Les gens d'en face ne peuvent pas s'entendre. Gade pou wè jiskaprezan. Wi, men ne pas s'entendre. W ap wè ke, w ap wè tèl gwoup anonse tèl manifestasyon. W ap tande, w ap tande ke manifestasyon al klotire. Non, sa fè pati de la politique. Non, men tande, non, sa fè pati de la politique haïtienne. Men tande byen, men pise gaye, pise gaye pa kimen. Wi, men An, s'ils ne s'entendent pas, si. Mais ils ne peuvent pas s'entendre. Enben. Yo p ap kapab antann yo. Enben, an fèt. Parce que il y a une. Enben, l'alternative ne sera pas viable s'ils ne peuvent pas s'entendre, justement. Men se sa m ap di w talè a. Se sa m ap di w talè a. L'Haïti ne peut pas s'entendre parce que il y a une stratégie pour que ce pays-là, tout m ap di moun yo sa, pou ke ou pa janm rive nan menm nivo de chifre avèk la République Dominicaine. Se nòmal. Ou konprann sa m vle di w la? Dènye bagay m pral di w ankò. Petro Caribe se yon vòl, se yon konplo entènasyonal wi ke l ye. Se pa sèlman ayisyen ki melanje nan bagay la non. Gen anpil moun ki melanje ladan wi. Alò w panse kounye a la, si Jovenel Moïse kite pouvwa a la, enben se pòt ki ouvri sou yon bann moun wi. Men toutotan misye la, misye ap kenbe sistèm nan. Regardons le discours de Jovenel Moïse, analysons le discours de Jovenel Moïse. C'est un discours qui montre, premièrement, misye se yon viktim de sistèm nan. Li di w sa. E anplis li montre w son incapacité à changer le système. Wi, enkapasite a l montre. Enkapasite a chanje le système. Li di l eksplisitement. Li di l eksplisitement. Men, prenons d'abord l'importance d'un discours. Tout sitiyasyon difisil ki egziste dans le monde. Alò, misye di sistèm nan tèlman pwisan. Exactement. Li gen kapasite pou l prezante viktim kòm bouwo. Exactement. Sa se fò. Ah, et c'est très fort. Sa se trè fò. Se trè fò. Men, m pral pran, ann pran on diskou. Lè on prezidan deside fè on diskou, ou te gen chans gade, pa egzanp, le discours de Martin Luther King, le discours de Nelson Mandela, le discours de Obama, le discours de De Gaulle. Ah, pa rantre nan bagay, pa rantre nan bagay o nivo sa yo. Non, ann rete de fa. Non, non, sa m vle di w, diskou la, pou sa yo fèt? Yo fèt nan yon sikonstans byen detèmine. Paske le discours, son objectif d'abord, se changer la perception de celui qui est en face, sa vle di le récepteur. Men lè w pral chanje l, w ap, ou fè diskou a pou w enfliyanse l e chanje konpòteman l. Se pou sa diskou a li. Chanje fason n panse l. Èske Jovenel Moïse, dans sa trajectoire, depi tout kriz yo l ap fè yo la, èske l janm fè diskou pou w santi ke diskou w la, li chanje vrèman? Li gon enpak anndan sosyete a? Donk, il y a un problème autour de l'entourage de Jovenel. Mentnan, mwen panse. Konprann byen sa m vle di w la, wi. Mwen panse ke gen de bagay fò ke Jovenel di pandan les deux dernières années. Sof ke le type fait face à un problème de confiance. Se la m pral avè w. Se la m vle vin avè w. Sa vle di, peu importe ce que dit Jovenel, le fait que l'individu a un problème d'image, M ta renmen, gon bagay ke yo rele, yo rele sa spin doctor. Se des hommes qui sont autour du président de la République. Si w wè kòman les spin doctors te vann la, à la population française François Mitterrand, on nèg ki pa t ke pa t renmen ditou. Donk, autour de Jovenel, il y a un problème. Les gens qui sont autour de Jovenel ne sont pas capables de vendre Jovenel à la population. Donc Jovenel n'est pas vendable. Paske misye vin pèdi konfyans li anndan sosyete a. La chanson de Blaze One, se egzakteman sa. Li, le président est qualifié de menteur. Donk lè w rive nan yon sitiyasyon konsa, peu importe le mot ke w di, moun yo pa wè w ankò. M sonje Dany Laferrière ki nan peyi a, e jodi a ke m salye prezans li. Misye te gen yon bagay misye te di, don jounalis. Misye di, ce bonhomme parle tellement fort qu'on entend plus dit. C'est beaucoup. Lè w nèg di w sa, sa vle di le personnage, le visage, le corps physique de Jovenel est tellement fort par rapport au fait que moun yo konsidere l comme un menteur qu'on entend plus qu'il dit. Donk se kòmsi solisyon se qu'il ne parle plus. Alors que lè l pa pale, tout moun ap mande l pale. Donk voilà le problème du discours. Donk l'analyse du discours de Jovenel, m fè l de façon partielle, paske m te fè l deja. Men m ta renmen nou retounen rapidman sou diskou Michaël Gédéon. Paske Jovenel fè diskou la, Premyèman, le contexte dans lequel li fè diskou la, se yon kontèks de revandikasyon popilè, kontèks de manifestasyon, se te kontèks osi de presyon pou ke l demisyone. Poukisa l pa t fè diskou a avan ke l ale nan polis la? Paske tout moun t ap mande l pou l pale. M te fè yon entrevue avèk Gabriel Fortuné, yo te di y ap tann misye pale. Misye chwazi lye pou l al pale a. L al pale egzakteman nan akademi polis la. Donk, à travers ce discours, il y a une certaine demande sous-entendue de soutien de la police nationale. Moman verite. Parce que moi j'ai appris, m te nan yon checkpoint, gon polisye k ap plenyen ban mwen, li di m yo gen 4 mwa yo pa peye yo. Men èske w konnen kèlke jou avan manifestasyon an yo peye yo? Donk, ça veut dire que Il y a une stratégie quelque part à l'égard de la police nationale. Donk n ap chèche yon bagay. Michel-Ange Gédéon reponn tou. Lè Michel-Ange Gédéon di polisye yo, wòl nou se pa al tire sou manifestan, se pa sa k wòl nou. Wòl nou se pa anpeche jounalis fè travay yo, jisteman. Il y a ces points forts qui ont caractérisé son intervention. Exactement. Maintenant, à un certain moment tou, on a vu un Michel-Ange Gédéon qui pointe du doigt l'autorité publique pour n'avoir pas fourni à la police les moyens promis au développement de l'institution. Il l'a fait aussi. Wi, m dakò avè l. Paske le plus gros problème de la police nationale, c'est un problème de professionnalisation. C'est un problème de professionnalisation. La police nationale a un problème de professionnalisation. Menm si w tande tout moun ap pale de pwofesyonèl, pwofesyonèl, lè w defini yon polis pwofesyonèl, w ap rann ou kont ke polis nasyonal la gen anpil pwoblèm ladisu. Li poko atake l. Paske mwen m diskite avèk des experts isi a ladisu. Alò, bon, dènye bagay ke m pral fè, Peggy, m ap poze w yon kesyon. Kisa w panse ki tiye plis moun nan peyi Dayiti? Kisa m panse ki tiye plis moun? Kisa w konnen ki tiye plis moun nan peyi Dayiti? Ou gen dwa reponn mwen dakò. Ou gen dwa reponn epi m gen menm pozisyon an, wi. Wi. E, ok. Bon, m pral di w kisa l ye. Peggy. Mèsi, Esaü César. Ou konn kisa k tiye plis moun nan peyi Dayiti? Et c'est là que j'ai le problème avec le discours de Michaël Jean Pierre. Ou pa kapab direktè polis nasyonal la, ou fè yon diskou konsa, pou ke w gon pwoblèm de polis woutyè nan peyi Dayiti. Se yon bagay ki Pèmèt mwen salye anpil konfrè ak branche, m sot salye Esaü César, fò m salye Eneval de Scoop. Salye Esaü. Alò, ou pa kapab di m ke ou se yon direktè jeneral de la police nationale, vous avez un problème de police routière, vous avez le président de la République, C'est le moment d'interpeller les autorités pou di men kisa n ap fè. Monchè, m ap voye yon gwo kout chapo au Doktè Garnel Michel et aussi de Stop Accident et à tout ekip Stop Accident k ap fè yon travay kolosal. Pegi m pral ba w 2 chif. Du premye me au 9 juin, nou genyen 155 aksidan nan peyi Dayiti. Jodi a m te di moun yo se 2 chif m pral pale. Ou genyen nan 155 aksidan an, ou gen 485 blese. Du premye jen o, du premye me o 9 jen, pa menm yon mwa edmi non. Ou konn konbyen mò genyen? 95 mò. M pap dakò sa nan men yon direktè jeneral de la polis nasyonal pou fon diskou pou pa mansyone sa devan lezotorite. M pap dakò menm ke prezidan de la repiblik la pou ke w fè de diskou pou ke w pa mansyone sa. M pap dakò ke popilasyon an pa mansyone sa. M pap dakò ke pa gon revèy otou de sèt sosyete. Èske w konnen ke jodi a nou gen sèlman 2 centre de trauma cranien nan peyi Dayiti, youn Mirbalè, youn nan Meuse, Bernard Meuze epi Mirbalè. Sa vle di si yon nèg fè yon aksidan Jeremi a motosiklèt, dayè nèg yo pa met kas, epi l fè yon trauma cranien, l ap mouri wi. Moman verite. Donk, lè w yon sosyete avèk otan de pwoblèm e de difikilte, epi nèg yo chita y ap adrese inikman dè choz politik. Mwen gon sektè k ap tiye moun anndan sosyete a. Se poutèt sa m vle atire atansyon moun yo sou sa. M gon sektè k ap tiye moun an mwen de 1 mwa e 9 jou ki tiye 95 moun anndan sosyete, ki fè 485 aksidan pwobableman gon bann moun ladan yo la ki kokobe paske w gon pwoblèm de sante piblik. Se pa san rezon non. Talè a lè m te pran endis de devlòpman imen, m di w gon pwoblèm de sante piblik. Se la m te bezwen rive avè w wi. Donk lè w gen tout bagay sa yo frè m, epi pou w di m direktè jeneral de la polis nasyonal la, 24 an polis nasyonal, ou gon pwoblèm, m kapab di ke polis la kriminèl oubyen ke leta kriminèl. M kapab di l la a, paske yo pa ka arete vàn sa a. Yo pa kapab arete l. Donk, an se sans, sosyete, c'est une société à problème. Donk, fòk nou adrese pwoblèm yo. Moun yo chita nan politik, politik. M pa gen pwoblèm. Men mwen menm, m ap di sa. Reyalite sa m gen la a, ki nèg la a anfas la k ka chanje l? Yo tout gen men yo tranpe ladan. Yo tout. Yo tout nan klas politik la la a, ke se swa senatè, depite, yo tout gen responsabilite yo. Pa egzanp, lè senatè, lè depite, ki politik piblik ki gen an matyè de sekirite piblik ki anpeche ke m gen 95 mò sa la a an mwen de 1 mwa e 9 jou? Se yon reyalite l ye. Ou konnen Marcel, ou pap dakò avè m, men m santi m dakò pou pouvwa a wi. Ah non, m pa bezwen. Non, men m konnen w pap dakò. Bon m di w, m konnen m pa bezwen monchè. M pa bezwen, m pa bezwen. Antouka, m ap kite w la paske m wè tout mesye yo vini. Kisa, bon, nou t ap pale de lèt Patrice Dumont an ke m ta renmen di 2 mo de li. Lèt Patrice Dumont an? Wi, m ta renmen di 2 mo sou lèt mesye a. Non, m pa gen pwoblèm ak lèt la, men m ta renmen di 2 mo sou li. Ou ta renmen di 2 mo sou li? Wi, m ta renmen di 2 mo sou li. Ou konn poukisa m ta renmen di 2 mo sou li? Se paske m wè Ayiti, m wè moun yo gen yon sèten plezi pou yo itilize, pa egzanp, yon Ayisyen ki reyisi lòt bò, epi, pa egzanp, pou ap itilize sa, epi pou ap pale, pa egzanp, de anbasad Kanada, ou fè yon lèt responsiv, epi w di ke, kont teni de moun sa yo, donk nou ta sipoze gen plis, yon meyè rapò antre nou. Alò ke, yo di, se yon reyalite li ye, Lèzeta, yo pa gen santiman. Se yon kesyon de. Ils n'ont que des intérêts. Que des intérêts. Mwen lè m ap li rapò yo, kisa m wè? Rapò ke yo montre sou Ayiti yo, yo montre w klè ke y ap gen plis relasyon avèk la République dominicaine paske jisteman ekonomi Repiblik Dominikèn nan pèmèt jisteman aske le Canada fè kòb, piske le Canada an matyè de devlòpman dirèk etranje, enben yo envesti nan min lòt bò an Repiblik Dominikèn. Alò ke ou menm lakay ou, y ap envesti nan kesyon imanitè. Donk, lè w pran legzanp de Michaëlle Jean, men Michaëlle Jean n'est pas un produit d'Haïti. Ou pa kapab pran sa kòm egzanp. Michaëlle Jean c'est un produit de la République, c'est un produit du Canada. Poukisa? Paske se nou menm les Haïtiens ki te chase yo sou Duvalier. Se la menm choz pou Daniel, pou Daniela Rivière ki, Daniela Ferrière ki fèk rantre la. Daniela Ferrière rantre la. Men Daniela Ferrière, jodi a tout Ayisyen fyè de li. Mais nous l'avons foutu à la porte. Nou te voye l, nou te voye l ale, e c'était un journaliste ki te isit ki t ap travay. Donk, lè m wè. La correspondance responsive de Patrice Dumont à l'adresse de l'ambassade américaine. Wi, enben, se de sa m ap pale, paske misye fè referans. Se kòmsi m wè nan lèt la, misye ap mande ke fòk le Canada ta devlope yon sètèn amikali. Sa vle di, ap chèche yon zanmitay. Mwen menm, se sa m vle di. M twouve ke il y a une certaine légèreté dans la façon d'aborder les choses nan peyi a. Pou ke jodi a yo respekte nou à l'extérieur, il faut jouer sur les chiffres. Sa vle di fòk nou chanje, men doktè Sinal Bertrand la, m ap di l sa, fòk nou chanje kesyon sante a, fòk nou gen yon politik piblik sou lasante. E lè sa a, lè yon Ayisyen pa mouri ankò a 63,3, lè sa a, lè w kanpe devan Ameriken an, w ap byen kanpe. Byen. Marcel, mèsi. Mèsi anpil. Alò bon, m salye tout moun ki nan. Se ekspè a ke m gen chak madi, chak samdi. Sa mete m deyò. Marcel, ale. Alò, mezanmi, donk, m ap remèsye tout zanmi fidèl oditè e oditris de Signal FM, de Moman Verite. M byen kontan m wè m chita la nan mitan yon ekip gwo moun ki pral fè yon deba ekstraòdinè. Donk, ladsi, m swete nou bon deba avèk Moman Verite e tout moun ki la yo. Mèsi anpil, Marcel Joseph, ki te avè m nan premyè tranch Moman Verite. Dezyèm pati.